Audio Jungle. Audio Jungle. Pèp twazyèm nan, m ap resalye nou lòt fwa ankò. Paske m wè pèp la la, pèp la ap mal viv. Pèp twazyèm nan, yon sitiyasyon trè difisil la. Trè trè difisil. Ayè gen de bagay m ap gade, gen de videyo m ap gade, m wè pèp la ap mal viv pandan pèp la te lakay li byen pwòp. Kounya pou wè nan echanj kout bal, baz ap baz, kounya m gade m wè pèp la nan sitiyasyon difisil sa. Pèp la, m ap prezante eskiz mwen devan nou ankò. Wè. Menm ke sa k fèt la, e pa fòt mwen. Sa k fèt la, e pa fòt mwen. Nou konn kijan tout bagay ye deja. Paske si nèg yo te gen tèt, gè sa pa t ap leve, nou pa t ap viktim nan nivo nou viktim la. Wè. M fè vòys sa, paske pèp la ap mal viv pou tout moun tounen lakay yo. Paske moun nan pa ka kite kay li, epi lè gade wè pou l ap dòmi sou plas, pandan moun nan te gen tout bagay lakay li nòmal, lè w gade wè moun nan e ti anbrate manje l ap pran, yon ti anbrate manje pandan l ale pran 3 4 timoun. Ale pran 3 4 timoun. Ye, bagay sa vrèman fè m mal. Wi, bagay sa vrèman fè m mal. Paske, menm kèlkeswa gè k ap fèt la, wè depi gen yon inosan k viktim devan m, m dekonsantre. M dekonsantre. Pèp la, m ap remande n eskiz ankò. M ap remande n eskiz ankò. M ta swete kòmsi pou lòt nèg ki koz sa rive la, ki koz pèp la viktim nan, pou yo pran reskonsablite yo tou. Paske pèp la pa lan goumen. Wè, pou yo pran reskonsablite yo tou, pou yo pale a pèp la, pou yo fè pèp la tounen lakay yo. Pèp Matisan, pèp Fontamara, tout moun tounen lakay yo. Tout moun tounen lakay yo, tout nèg a zam ret lan limit nou. Wè, tout nèg a zam ret lan limit nou. Paske moun ki pral koz pèp la viktim plis ke jan l viktim nan la, li ka mal pou li, li ka mal pou li. Ayè tout bagay pral vire kont ou. Tout bagay pral vire kont ou. Wi. Paske cha yo sispann tire sou pèp la. Ok, nou vin bay ranfò, n apiye yon bò. Epi n ap tire sou pèp la. A di m pa wè l gen sans. Li di sa n ap fè a tou, m pa wè l anyen. Kanpe deyò voye bal, ok, m pa wè sa anyen. Nou konnen bri sa yo, m pa, ay mizik yo ye pou mwen. Lè m ap tande son sa yo, mizik yo ye, kòmsi e Ale Larivyè k ap jwe, e Bob Marley k ap jwe, wè, e Septen k ap jwe, lè m ap tande son sa yo. Pèp la tounen lakay nou. Cha de gè yo, polisye chimè k lan cha yo, pran reskonsablite n tou. Fò n konnen w malerèz ki manman nou. Lè n kanpe devan n, n ap tire gaz anndan zòn sa yo konsa. Fò n konnen gen ti bebe anndan wi. Ti bebe w bay gaz lè w fè manman l ap kouri avè l la. Li te ka matant ou, li te ka manman w. Sa vle di, pou bal sispann chante nan twazyèm nan, e tout moun ki pou pran reskonsablite yo. E sa k fè m mete n ladan. Wè. Paske n ap tire bal devan dèyè. San n pa menm konn kote n ap tire l. Genlè e kleren n sot bwè. Genlè e kleren n sot bwè. Wi. Pèp la, m ap remande n eskiz ankò. M ap remande n eskiz ankò. Wè. Konsèy m ap bay nèg a zam yo, pito n bat nou goumen n chanje twazyèm nan tande mesye. Gade labou nan twazyèm nan. Hein? Sa k fè n pa bat nou fè sa pito? Sa k fè n pa bat kòmsi pou n gen yon bon lopital nan twazyèm nan, yon fason lopital serye. Lè m ap gade m wè San Fwontyè la, gen moun ki malad, ki vin devan San Fwontyè, kout bal. Pandan l vin lopital wi, kout bal chante lè w gade wè yo kouri a maladi a ankò wi. Bay moun yo chans. E pa sèl pèp twazyèm nan ki viktim. Gen moun k ap vin nan lopital San Fwontyè a la, lè m gade m wè moun nan pran kouran ankò wi. Pandan l malad wi. Pandan l malad wi. Sa di e pa sèl moun twazyèm nan k viktim. Tout moun pran reskonsablite yo, pèp la. M fè vòj sa pou m te mande nou eskiz. Epi pou n tounen lakay nou. Paske m konnen nan jan de gè sa yo, pèp la e pèp la ap toujou prensipal viktim nan. Ou mèt tande gen 2 bandi k mouri, gen 3 bandi k mouri, pèp la ap prensipal viktim nan. Paske jan de goumen sa yo, nèg ap chache nèg ouvè kay, kay, gen dechoukay ki ka tou fèt, gen pèp ki ka tou pèdi bagay. Ou wè sa m di w la, se pa bon chèf ki pou ap rele nan tèt sòlda, tire anlè, fè bagay sa yo. Bon, gen bagay ki ka pi grav. Pèp la, ak anpil sajès, ap mande n pou n tounen lakay nou.